Salut ou bonswa. Sa depan de lè n ap gade videyo sa la. Non pa m, se Enos Critocilien. Mwen tounen yon lòt fwa ankò. Videyo ankò. Kote mwen vini, mwen pral montre nou yon sipè app ki pral fè nou gen anpil kòb. App sa, dènye fwa app sa mwen pral montre nou, se yon app ki pral pou nou gade e jiska final. Nan tout sa m pral fè nan app sa. Kòman pou nou enskri, kòman pou nou ka rantre ladan. App sa, se yon app ki la, ki ka fè w gen anpil kòb, anpil kòb, anpil kòb, konprann? App sa, m dekouvri app sa la jodi a. E anpil moun fonksyone avè l. Nou pral mache avè m. Avan pou m antre nan app la, mwen vle di w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, like li, e konpate li avèk zanmi ou, avèk fanmi ou. Se avèk sa n ap ede m gen plis fòs pou m ka fè videyo pou nou. Pa bliye nou pral sou yon app ki rele Paypal. App sa, men kòman nou pral sou PayPal. Nou pral nan app sa. App sa, men kòman app sa fonksyone. App sa, tout ou rantre nan app sa, ou rantre ladan. Mwen, m deja enskri ladan. Lè w enskri, fin enskri ladan, pa egzanp, link pa m, m pral lage link la pou nou anba videyo a, n ap tou enskri nan link la. Lè nou enskri nan link la, epi y ap voye nou la. Pa egzanp, kòman app sa ye, se yon app ou rantre ladan, ou enskri, epi ou vin fè pwomosyon videyo pa ou. Pa egzanp, ou menm ki renmen videyo, ou menm ki renmen feyton, ou menm ki renmen gade fim, ou menm ki gen tienda, w ap vin pwomosyon sa talan ou gen ladan nan app sa. Toutan ou ap vin pwomosyon la, toutan ou vin pwomosyon, tout sa ke w vle ou chwazi, toutan y ap ba w kòb, y ap ba w kòb nan app la. Pa egzanp, nou prale nan pwofi mwen. Mwen, m kòmanse bagay espò, bagay sa yo, TikTok, dekarga app, jan w vle la. Tenis, ou ka vann tenis, tout sa yo. Epi tou, ou prale nan pwofi. Ou wè sa yo, se kote m kòmanse, m ki nan ge Yusegil, m ba w kòmanse lontan. Ou wè sa di se Mosquito pa, non pa m. Men kòman ou pral mete foto, ale sa, ou ale nan My Profile, pa egzanp, epi ou prale nan Create Nueva Colección. Egzanp, ou ekri nenpòt bagay la. Un nouveau de colección. Nenpòt bagay ou vle, ou ekri la. Mwen, m deja fè l deja. Ou ap mete foto la. Wè la. Ou klike nan sa bagay ki plis la. Pa egzanp, si w renmen restoran, w ap klike sou restoran. Ou renmen vwayaj, w ap klike sou vwayaj. Ou renmen liv, w ap klike liv. Ou renmen mizik, w ap klike sou liv. Ou renmen seri, donk se fim, feyton, ou menm medam yo konnen, w ap klike sou li. Ou renmen pelikula, fim, toujou. Si w renmen app, w ap klike sou app. Ou renmen videyo, juego, jueg, w ap klike sou jueg. Ou renmen moda, tankou shop, ki vann tenis, ou renmen vann pwodui, w ap klike sou pwodui. Ou renmen vann lo que quiera, tout sa w vle vann. W ap klike sou li. Pa egzanp, mwen pral rantre nan yon lòt bagay ankò pou nou wè. M pral vann yon tenis. Pa egzanp, m ap rantre nan moda tenis. M rantre ladan. Kounye a la ke mwen, m pral vann yon rad. M pral vann yon rad la. M ap pran ti rad sa. Si w vle, ou mete yon kòmantè la. Si w vle, ou ka mete yon kòmantè la. Epi si w vle, ou ka grabe vwa ou la. Mwen menm pa grabe, mwen, m ap montre nou jis pou mwen pale fasil. Mwen m ale nan Guardar a Mosquito. M sere nan Mosquito, m ale la. M pibliye l. M pibliye l. Y ap mache, ap tann li mache. Deja foto a deja pibliye. Nan foto sa, lè yon moun ap rantre sou sit pa m lan, sou app sa, sou sit la, li wè rad sa, si vle li rantre ladan, li achte, w ap wè se tout moun nan, w ap fin ka kòmante li, li achte. Lè moun achte, tout komisyon moun sa yo vini, se pou mwen. Moun nan, lè moun ap gade anons yo, lè moun ap gade anons, li ka gade sou app la, li dekarga app sa, ap fè kòb. Tout moun ap rantre. E fòk ou pataje l avèk zanmi ou. Anpi fòk ou rantre. Anpi tou, w ap ka, men kòman w ap rantre. Sa, m deja montre nou sa, tout sa deja. W ap ka wè konbyen kòb ou genyen. W ap rantre nan wallet ou wè la. Pa egzanp, mwen gen 0, 0 kòb. Mwen gen 0, sa se ki talè a m antre ladan. M pa gen anpil jou ladan, ki talè a m antre ladan. Lè m kòmanse fè kòb, apre yon semèn, 2 semèn, m ap montre nou kote m fè kòb yo, kote m ap retire kòb yo. Lè pou retire kòb yo, lè w gen kòb yo, pi piti kòb pou gen se 20 dola. Lè w gen 20 dola, lè w gen pou retire, w ap wè la. Kounye a la ki wè, yo di w pi piti kòb pou genyen la pou ka retire se 20 dola nan tout wallet ou. Donk, y ap ba w li, y ap ba w kòb sa sou bank, sou transfè bank ou genyen, ou si w gen bank, si w gen PayPal, y ap ba w sou PayPal. Epi tou, w ale la, w ale la, w envite zanmi ou vle. Pa egzanp, mwen envite zanmi sa. Ou ka envite zanmi nan gwoup ou vle ankò. Toutan moun, toutan moun, toutan w ap envite moun nan gwoup. Pa egzanp, mwen m ap envite, m poko envite, m ap envite moun yo wè app la, epi yo antre, yo enskri. Toutan sa y ap ba w kòb. Y ap ba w kòb pou toutan moun, y ap ba w kòb chak moun ki enskri anba w. Wè, tout sa se envite. Tout sa e kontak pa m. M ap envite moun. Ou ka envite moun nan Facebook tou. Ou ka tout lòt kote w ap segi moun, anpi moun ap segi ou tou. Pou moun ki segi ou. Ya. Epi tou m ap montre nou tou. Ou ka ale la, w ap gade konbyen moun ki gade w. Konbyen moun ou genyen. M gen 23 moun ki vizite page mwen. M konsegi 8 moun. M gen 23 moun ki gade page m. 7 rekòmandasyon. M gen 5 moun ki vizite atou page mwen sa jodi a. Ou ka wè tou kiyès moun ki vizite ou. Ou antre nan bagay ti bagay jòn nan. W ap gade konbyen moun ki vizite ou. Sa siveye, wè. E moun sa yo ki vizite m. M gen 3 moun ki vizite, ki te vizite m. Ou tounen ankò. Ou ale nan Mi Pay Fee, ay se mwen ki pibliye tout sa yo. Ay pwodui pa m. Si w ap chache moun, bagay pou koleksyon, ou ka chache moun ou vle pou segi yo. Anpi y ap segi ou tou. Tout sa yo. Ou ka ale nan segi. Ou segi moun pou moun ap segi ou. Wè nan Pay Fee, tout sa. Bon, de tout fason, m t avè nou pou montre nou tout kijan app la ye, kijan app la fonksyone. Ou menm ki enterese, m ap kite link la anba videyo pa m lan. Pou w ka enskri nan link pa m lan. Pou w ka enskri ladan, anpi pou w ka kòmanse fè kòb. Montre nou, m vle pou w gade videyo sa 1 jiska final. Mèsi dèske ou t ap gade videyo a. Bye bye, n ap wè nan yon lòt pwochèn videyo ankò. Bye bye. Mèsi se zanmi w, Mosquito Silien. Bye bye.